Yo, ou konnen k gen rès? Sa k gen menm? M panse Ayiti jwenn solisyon kounya. Kòman Ayiti jwenn solisyon kounya menm? Oh! Bon e Jovenel yo te vle ale bro kounya l mouri. M panse l jwenn solisyon kounya. An mouri a Jovenel sa li k solisyon peyi a? Non bon, tande. Lè l te sou pouvwa a yo t ap goumen pou ale, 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 ale. Kounya l mouri, m panse yo jwenn solisyon an. Bon yo, bon Jovenel mouri, pandan li te sou pouvwa yo t ap kouri dèyè l, yo te vle pou l ale. Men li mouri la kounya m wè tout ayisyen tankou yo nan kouri tèt yo cho, tankou yo te se yon prezidan yo te renmen ke tout lòt prezidan. Ou vle di se sa k solisyon an? Anben se sa k solisyon an monchè, se konsa pèp la ye. Se sa pèp la te bezwen. Monchè, solisyon peyi a pa lòt kote. Se nan drapo a. Kòman sa? Sa vle di la? Nan drapo ayisyen an menn. Drapo nou an menn. Sa vle di jiskaprezan la peyi a gen pwoblèm ou pa? Sa, pwoblèm ap janm fini menn. Toutan gen drapo a pap gen, ap toujou gen pwoblèm wi frè. Anben kisa k pase? Monchè, ou chonje ke yo di moun ki koud drapo a se te yon fanm? Manzè rele Katin Flò. Katin Flò. Lè manzè t ap koud drapo a li te gen peryòd li. Kòman li te gen peryòd? Sa vle di li te gen san? Li te gen san. Ou deja konnen depi fanm gen san li mete men nan bagay l ap gate. M ba w vag papa. E sa k gate peyi a wi papa. Yo m ba w vag frè m, nou bay vag. Hein? Antouka frè, lè drapo a chanje, Ayiti ap chanje. Ah ben ok. M ba w vag. Si w vle ret kwè m, wa kwè m. Lè drapo a chanje. Mwen m ale wi frè m. Non men bagay cho. Kiyès ki la se Mito. Si w vle rele m Katlèt. Ebyen nou menm Katlèt nou pa vin pou jwèt. Kwayans Production se yon chanèl nou kreye pou nou travay. Toujou di depi w gen kwayans nan nenpòt sa w ap fè a, w ap ka rive. San kwayans, pa gen anyen w ka fè. Ebyen nou vin mande ou menm ki se fanatik Mito Jean, fanatik Fèl Deja, Lidè Flo, Alèz Dad, Landy, Raya, Fedna, Jasline. N ap mande w al abòne avèk chanèl Kwayans Production pou nou. Ebyen nou gen yon nouvo feyton ki pral pase sou li. Enben feyton sa m pa vle rate ni yon epizòd ladann. Si w pa vle rate ladann al gade. E m konnen epizòd la ap bèl. Nou konnen Mito pa konn pot sa k pa bon pou nou. Ebyen one love. M renmen nou anpil. Blaw!